maten l ap rele m. Li wè m pa pran apèl la. Li pèsiste. Kote w te ye la tann dat sa yon telefòn ap sone w pa janm pran l nan? Cheri pa fòt mwen cheri, ou konnen m di w konsa se nan nwit mwen travay, lajounen. Tande non cheri, ou konnen m di w nan nwit mwen travay, m toujou travay lanwit, lajounen lè m rive. Kilè l ye la? Kilè l ye? Se dòmi m t ap dòmi bby, m wè w ekri m cheri, m wè w ekri m se vre, kounya la m resi reveye epi telefòn nan sone, epi m wè w ekri m epi w te rele m ban m plizyè apèl manke. E pa fòt mwen bby. Ou fache a papi? Kiyès mwen cheri? Ou kwè m te di w konsa ke m pa gen madanm? Ou konnen byen m pa gen madanm. Ha? Cheri, ou toujou lè w rete w sou diskisyon. Telefòn ou ap sone w pa pran l. Cheri, telefòn nan. Cheri, ou rele m. E kounya la telefòn nan, m pran telefòn nan, m wè w ekri m ou tèks mwen, m potko reponn. Se dòmi m t ap dòmi. Imajine w cheri, lè w fè tout nwit la w ap travay nan nwit. Lè w vini lajounen, e dòmi l dòmi. Depi maten m t ap dòmi. Kounya m leve wi manmi. Kòman w ye? Ok. Apre sa ou anfòm? Bon, m anfòm e ou menm kòman w ye ou pa pi mal? M anfòm, m pa pi mal non e ou menm? E an pasan m te rele w kilè w ap ban m bagay la menm? Cheri ou konnen kòman konjonkti yo ye. Ou mèt tann mwen, ou mèt tann mwen m ap rive kote w m ap pot bagay la ba ou. Ou tande? Ou mèt tann mwen. Non non konbyen tan sa fè 2 mwa ou di m tann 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 kilè w ap ban mwen l? M bezwen l e Cheri ok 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 Mwen menm e sa m pa renmen avèk ou a kòmsi w toujou bagay de kòb de kòb gade ou konn fèk rele m la ou pa menm mande m si m manje ou mande m si m anfòm epi ou gentan ap mande m kòb cheri ou konn kòman bagay yo ye m te di w tann mwen fè yon ti tann mwen men m espere ke nan fen mwa la. Tout sa fòk kay la peye bagay se kòb. Wi cheri fòk kay la peye men cheri men fò w pran pasyans pou mwen. Wè. Sye wè. Menm koupe apèl la, li pa menm di m orevwa menm. E mwen, e nou se mwen tou. M ap jwenn avè w. Sye woo. Kounya la e Tina k rele m tonnè misye. Kòman ye la cheri ou anfòm? Mwen byen ou menm kòman ou ye? Nou la, nou la, nap kenbe. E ou menm kòman jounen an te ye menm? Trè byen avèk Jezi e pou ou? Nou la wi bby. Nou la nap kenbe ou konnen. Nap grit nap goudiye. Bon m touche, bon kisa ou fèm ou fèm nan ye, yè ou fèm fè manje, m fè manje kite pou ou ji tout bagay yo gaspiye, kisa ou fèm nan, dim non m pa konprann E pa manti, e pa manti, e pa manti cheri, pa di sa lòt fi cheri, ou konnen sa avèw sèlman m ye, ou konnen m pa gen lòt fi. E pa fòt mwen, yè lèm vin sot travay la, m pran nan yon blokis, epi m fè yon pil tan nan blokis, kounya lèm rive lakay la, ou konnen, m gen yon patnè nan kay la ansanm avèk mwen, Li te vini. Kounya la a, nou te gen yon bagay pou n t al chache, m ale, m al chache l ansanm avè l. Kounya la a, m pran yon ti tan, se sa ki fè ou wè nou pa t gentan wè. E pa fòt mwen, cheri. Si w wè nou pa t wè, e pa fòt mwen. Kounya a nan lè pou m ta vin ale lakay ou a la, vin m wè l twò ta. Kounya la a, m te di, a bon, oke. Lè m vin sot travay jodi a la, m t ap chache wè w. Apèn m vin sot travay la, m te fèk ap panse avè w, cheri. Kòman w ye menm? Sa w fè? Ah m pa renmen sa w fè m nan ditou non cheri ou konnen m renmen w ou konnen m renmen w lè w fè m sa se soufri w ap fè m soufri Cheri pa di yèswa w fè m pa dòmi ditou. Konsa tou mwen menm m soufri pou ou tou cheri paske ou konnen se sèl ou menm mwen genyen aprè sa tout bagay anfòm? Wi m byen wi cheri aprè sa pa fè m sa ankò bby. Non cheri m pap fè sa ou mèt kwè ou mèt believe mwen m pap fè sa ou konnen se ou m renmen. Ebyen ok m ta swete m ta swete lè m fè w manje kite pou fòk ou vini pou vin manje pou pa fè m sa ankò. Yeah cheri map fè sa pa gen pwoblèm map fè sa aprè sa tout bagay anfòm? Ou konnen cheri mwen la mwen pa pi mal e sof ou k manke m se vrèman vre sa mwen byen. Ah non ou pa byen fatige w cheri banm di w yon bagay cheri ou te kite kòb la mwen an kòb m te mande w la. Oh Cheri Bon se ou menm ki pou banm lajan kounya wap mandem lajan. Ah cheri m pa renmen lè wap fè sa menn, m pa renmen lè wap fèm sa. M fin pale avèk ou, ou konkli epi ou pa janm, ou dim wap fèm yon bagay. Se kiyès? Oh! Sa kap fèt la menm baz? Ah wa non, sa kap fèt menm se poze, nou poze. Wi cheri, talè, talè nap pale. Cheri, m pa renmen sa. Lè w fin di m ou fin pwomèt yon bagay, ou di m wap ban mwen l, aprè sa lè m rele w ankò, kòmsi ou t ban m yon lòt pawòl, m pa renmen sa. Ah non cheri, mwen menm m pa gen lajan, m pa gen lajan, ou konnen afè bagay kowona sa, Travay mwen fèmen, ou pa ka al travay, ou pa gen kòb, m panse se ou menm ki t ap ban mwen lajan, ou konnen m Ah, cheri, pa fè sa, pa fè sa. E pa sa ou te di m, cheri. Ou pa renmen papi ankò, si ou pa renmen m, ou mèt di m. Dayè, e sèl ou menm mwen gen, m pa gen lòt. Si te gen, m t ap ba ou, mwen m pa gen. Ok, m konn sa. Antouka, m gentan konnen. Depi m wè w, kou lò w kòmanse tonbe, w ap ban m bagay, ok? Epi bon, ou konn sa cheri, bon, w ap Ah, men bebe, se sa pou w di m. Ah, bon, ou konnen bagay yo. Se sa k fè m renmen w. M pa ka viv san ou, cheri. I love you. I love you. Je t'aime, papi. Dakò, bebe. Ah, men cheri, ou konnen m pral, m apèn vin sot travay la, m pral okipe m talè m ap rele w back, tande? Men dakò, bebe, pase bòn aprèmidi. Dakò, I love you. Bizou. Se sa m renmen. Sa k ap fèt menm? M pa janm wè w menm. Sa k ap fèt la, baz? Ou chita la menm, w ap bay fanm yo. Sa k pase menm? Ou konnen pa gen lechwa menm. Ou pa ka viv menm jan avè m, jan mwen ak ti madanm mwen m trankil. Monchè, pandan se tan w ap pale de viv menm jan avè w la, se pi meyè opsyon k genyen. On nèg nan lavi an sipoze gon. Ti madanm mwen m poze menm. Pandan se tan m ap pale avèk w la, baz. Sa m ap mennen la, men e zanmi m ou ye, m ap fè w konfyans. M konnen w p ap trayi m. Ah monchè, ou konprann? Ou p ap trayi m. Nou pa gen pwoblèm. Sa m ap mennen la baz. Madanm mwen pa konnen non menn. Si madanm mwen ta konnen la ba w la. Ah monchè menn depi w chanje menn viv menm jan avè m. Monchè viv menm jan avè w la li fasil li pa fasil. Tande byen. Nan lavi sa lè w nèg gon sèl fanm se la ou fè plis ekonomi. Monchè mwen menm m pa gen lòt moun k ap ban m pwoblèm. Se malaria menn. Maria mèt lavi li tounen son kòb, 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 kòb. Tankou Dina li menm, li pa gen pwoblèm. Li pa gen pwoblèm, paske tanzantan la mèt la, li teke m mèt la, l ap ban m ti kòb mwen, li voye m byen fre. Konprann? Si madanm mwen konnen nèg li t ap bagay. Konprann? Bon, lòtrejou, pandan m soti konsa, m ale nan shopping nan ansanm avèk madanm mwen. Kiyès ou konnen m renmen? Hein? Devino! M pa raple m. Devino, monchè. M pa wè kiyès non. Ou menm. Maria nèg. Pandan m pral pa kwaze avè l konsa fas ou fas nèg la. Men mwen, distans la avèk la wi. Epi m wè l, epi madanm mwen la, kòt dyab mwen, inosan li ye nèg. Sa w fè kounya la menm? Kounya la m di ou cheri, m di kou an anndan la, se de bèl rad mèt la, nan shopping nan. Manti wi. Li di e vre cheri, trè inosan menn, ou wè m ap fè malèz la pase mizè, sa son pwoblèm wi menn. Fanm sa kenbe w menn. Li pa kenbe m nèg matyo nèg. Li pa kenbe m, sa k gen la menm? M poze. Madanm nan anfòm? Madanm nan byen, li trè byen, gras a Dye. Tout bagay anfòm? Nou poze. E pou viv kouwè m menn, rete kouwè m, ou wè mwen m trankil a ti madanm mwen, nou poze, n ap viv menn. Fanm yo e pwoblèm y ap bay deyò a menn, y ap fè w fou menn. Chè sa w di a e pa manti baz, men m pa kapab menn. M pa ka ret yon sèl fanm menn, m son nèg ki gate. Fanm li se tout jounen e fanm, fanm, fanm ou sèl bagay fanm l ap pale menn. Ah men mèt la e pa fòt mwen non mèt la. Aprè sa tout bagay ok kòman travay ou ye menm? Monchè ou konnen nèg la mèt la, yon kowona mèt la kap bay pwoblèm nan moman sa. Ah e karantèn li ye, karantèn, karantèn. Bagay mèt la tout moun gon mas nan figi w. Men m pa ka, m pa ka jwe a bagay sa non mèt la, m pa ka esire byen, bagay sa ban m pwoblèm men. M te dwè bagay yo fini la men. Non m kwè tout bagay ap fini. Yo baz, madanm mwen pral vin la men. Ebyen m pap kenbe w. Depi maten. Non monchè, fanm sa nèg, lè w te vin sot travay nèg, si l ta vin jwenn kay la pa ranje, ou konprann? Se yon pwoblèm. Vèso yo la mèt la. E mwen pou lave yo menm. Epi pou mwen chita nan telefòn pale avè lòt fanm men. Sa di yo menm. Degaje w menm. Fò m al lave vèso yo. Lè w tande madanm nan pati nèg, tout bagay sa ou pa chita. Bon, ti chita non men. Ou konn al pati la men. Rad yo rete konsa. Lè w tande l vin la nèg, li pap fè travay. Se mwen menm ki pou fè tout bagay la men. Ou wè manje l fè la depi maten la nou mete yo la. Mwen pou lave vèso yo men. Kounya la nèg tounen. Pwoblèm Ayiti. Ki bon fanm pou ta di m lave vèso men. Nan peyi blan tout bagay yo konplike men. Ou pa fè sa yo lakay ou? Sa ou konnen madanm mwen la pafwa, men lè l pa la m fè l tou. Petèt fòk mwen ede l. Yeah, sa pa pwoblèm fò m lave vèso pafwa. Konn lave vèso. Nan peyi blan pa gen sa men e youn ede lòt ou konnen fò. Monchè se jan w wè lap di w. Kounya la nèg. Mwen òganize m la. Men fò w poze w menn, fò w poze w, lavi a pa mande sa menn. Sa mande poze nèg. Gad jan. Jou madanm ou pran w la pa antre w pou fo kòb menn. Madanm nan kote lap pase pou kenbe l? Ok. Ki kote? Jwe. Alo men, Sa kap di, mezanmi? Afè m, afè m se ou menm sèlman k konnen. Èske wap mete m nan lari? Jou devenn pou ou pa konnen lap kenbe w men. Ah monchè, li pa fasil. Pou madanm mwen ta kenbe m monchè fòk li ta wè Jezi. fas a fas mwen. Paske mwen menm sa, m konn fè l. E m mache pou sa. E pa bagay m ap fòse fè. Sa se yon bagay depi lè m te ann Ayiti, nèg. Mwen menm bagay sa yo m konnen yo byen. Ou konprann? Dayè sa pa anyen, 3 fanm. 3 fanm pa anyen. Mwen m gen kapasite pou m menm jere 6 fanm, 7 fanm, monchè. Monchè baz, kòm e zanmi m ou ye, mwen konsèy m ka ba ou, fòk ou chanje man. Viv ak madanm ou, poze w, epi pou w chanje. Men afè pil fanm, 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 fanm. M ap chanje. Fanm kounye a e pwoblèm yo ye, sèlman bil y ap ba ou baz. Monchè, medam yo bay bil. Ou pa m di w, sèl moun ki ban m bil la se Maria menm. Fanm sa a kraze, li retounen se kòb, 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 kòb. Fanm ki renmen ti frechòp li wi baz. Li renmen ti frechòp, se vre. Kòmsi mwen menm la, ou panse ke mwen menm, ou panse mwen menm si m gon kòb, m pral pran, m pral bay yon fanm konsa konsa? Hein? Hein? Mwen menm, ou di m. Ou panse m pral fè sa? M pa fou, monchè. Antoulèka, zanmi m, konsèy m ap ba ou, fò w chanje. Monchè, antoulèka, nèg. M pa mande sa, fò w chanje. M pa kont ou non sa w di a. E patnè m ou ye. Mwen menm lontan e konsa m te ye menm. M vin jwenn madanm mwen m chanje, m poze m. Jis pou nou ka gon vi menm. Si toutan ou chita la nan fanm, fanm, fanm bò si, fanm lòt bò. Li pa bon menm. De twa mouvman la m ba l la, non men gad. M fini tou wi menn. Ou pa bwè ti ji menn. Monchè, kòm m sot mete yon bon wout la, ou met ban m yon ti ji, tou piti, non ti piti mwen. Men talè a m te fè ti ji sa wi. Ti bon, m pa bwè anpil poutèt. Ah, mwen menm sa mwen ye a, ou pa janm manje anpil, Non, ou pa manje anpil, ou pa bwè anpil. Men ki lè w fè w gason? Non, ou pa bwè sa, men pa konsa m ye. Fò gen fò jèv Non, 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 konsa. Madanm mwen di m fè m twò gwo, li pa renmen gwo nèg. Twò gwo pa bon, twò piti pa bon. La ou sipoze antre de. Pase mwen menm m pa manje anpil. Men mèt la, gon bagay pou fè anpil. Non, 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 non. Bon, talè ou tande depi ou twò gwo, madanm ou pral voye w al kouri menn. Non, m pa twò gwo, gwosè m nan bon, monchè, m pa twò gwo non. Ok. Pa pale de sa, ban m nouvèl fanmi yo Ayiti menm, yo anfòm? Monchè, m pa pale a moun Ayiti menm nèg. Fò w pale avè yo zanmi m, pou konnen Mèt la, moun Ayiti yo, moun Ayiti yo gon defo, depi w tande yo pale ansanm avèk ou, kòb. Mwen menm m pa gen kòb. Fò w jere paran yo menn. Ah, monchè. Jere paran se yon lòt bagay. Men fò m gen. Granmoun yo ye a e sou nou espwa yo ye. Lè w gen kòb ou ti bay ba yo. Si pa egzanp mwa sa a m voye nèg la, moun nan pa ka vire tounen. Li te telefòn mwen sone kling nèg la, se kòb, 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 kòb wi. Èske m gen lajan vire tounen m ap voye Ayiti? Hein? Fò w fè sa menn. Men m gen pwoblèm. M te wè m te vwayaje la mèt la, m rive m ap travay. M pa benyen konn pèseswa moun dèyè non. Non, non, fò w pa panse konsa. Ah monchè. Fò w sonje fanmi w, fò w sonje kote w soti. Ou dakò avè m oubyen ou pa dakò avè m? Non, m pa dakò avè w konsa. Ban m di w yon bagay. Mezanmi moun yo konn achte fanm, fanm tout jounen ap pale. Pandansetan ke mwen menm m p ap travay, kiyès ki pral voye lajan ban mwen? Èske m ap gen yon fanmi ann Ayiti voye lajan ban mwen? Non, men paran w, manman w, papa w, granmoun yo, e fò w ede yo menn. Yo menm y ap ede m? Fò w ede yo. Mwen m p ap ba w manti, bay chak mwa m toujou voye sa m kapab. Ah monchè, antoulèka, voye. Demen si Dye vle, lè ou pa genyen, tcheke m. Wè manman, papa, moun sa yo gentan fin viv deja. Ou konprann? Men menm, m gen vi pa m pou m fè. Si jounen an la, 1 an la, jodi a la, tankou nan mwa sa m voye yon ti kòb ba ou, ou pa ka di m lòt mwa fò m voye kòb ba ou. Hein? M pa gen kòb pou m, olye m gen kòb m ap voye pasi pala, pasi pala. Men se sou nou espwa yo ye, espwa yo se sou nou. Granmoun yo papa, yo gen mwayen nan men yo. Non, non, zanmi m, non. Papa m gen tè, manman m gen tè, tout moun yo gen ti mwayen nan men yo. Mwen menm si m gen yon ti kòb, fò m kapab bagay. Monchè, pa pale de pawòl sa ansanm avè m ankò tande. Afè bagay w ap pale m de voye lajan, voye lajan isi, lòt bò, mwen m pa nan bagay sa. Monchè, zanmi pa m, mèsi pou konsèy la. Men mwen menm m pa nan bagay sa. Kote m te mete bagay la la? Sa k pase? E tou cho la madanm ou pral vini. Madanm nan prèske vin sot travay la wi. On ti bagay. M ap bwè l. M ap chache kle a. Epi min lakay ou tou w ap ofri m. Ah men sa m fè mèt la. Bon e li m ka bay. Hein? Hein? Ou bon, m gon bèl bon ok. Maria, Maria gon bèl ti grenn fanm. M ta di m ap ba ou l. Ou pap dakò. Ou menm ou pa negosye fanm. Ou pa vle fanm. Madanm mwen tèlman jalou. Ou panse yon sèl ti fanm nan se li ki sove. Non se sa menm. Ou sipoze gon nèg pa sipoze gon sèl fanm. On nèg pa sipoze gon sèl fanm. Ou believe oubyen ou pa believe. Ou sipoze gen 2 fanm. Hein? Si madanm ou fout di w yon bon jou lè w nan yon diskisyon avè l, ou mete l kote w pral dòmi. W ap vin dòmi lakay mwen? Sa m ka fè pou ou? Sa fè mwen menm mèt la, si w vle. Ou pa vle pran sa a, m ap mete l la. M ap ba w yon fanm. Sa yon bèl ti sexy mèt la. Depi w wè l w ap tonbe damou. Ok. Jan madanm mwen byen avè w kounya w ap vin fanm.